Prezidan Ozias, bonswa, byenvini sou antèn Radyo Tele Lalomas. Nou di tout moun ki pral gade videyo sa, nou ansanm avèk plizyè sitwayen lan blòk sila ki se lan Matla, sous Matla, e kote ke ki gen yon gwo travay yo antame. Alò nou prezan apremidi a lan blòk sila. Di nou non mesye Ozias, e nou ap fè yon gwo travay lan blòk sila. Di nou nan ki objektif ou fè travay sila. Bon, nou menm nou fè travay sa nan volonte pa nou. Paske nou wè kote nou rete a, nou pa gen lidè ki voye zye gade nou. Nou pa gen lidè k pou, si nou malad, nou wè se sou kabann pou yo pote nou, menm wout nou pa gen pou yo pote nou sou kabann nan, nou menm nou aji volonte pa nou, nou aji volonte pa nou, nou bay kouraj nou pou nou fè travay sa, jodi a. E, bon, pa egzanp, nou gen, di nou non, konbyen moun ki ban nou patisipasyon nou pou nou kapab reyalize wout sila? Zewo moun. E, pa egzanp, nou gen otorite lan blòk la, di nou non, kisa otorite a fè? Otorite a poko fè anyen pou nou. Èske nou te fè apwòch a otorite a? Kisa l te di nou lè nou fè apwòch la? Nou te fè lapwòch, li te di nou l ap ban nou zam anojou. E lè w pale de zam la, ki jan de zam? Li t ap ban nou pèl ansanm avèk pikwa, wou. Alò, e èske li ban nou bagay materyèl sa yo? Non. Alò, nou menm wout sa yo n ap gade la, fè yon ti avanse pou moutre nou tout espas sa yo la. Nou menm chak ki jou nou travay nan blòk sila? Chak vandredi, chak samdi. Vandredi, samdi, e se li menm ki pèmèt nou fè tout wout sila. Wi. E nou konbyen moun ki reyalize wout sila? Konbyen moun? Nou konbyen moun k ap fè travay sa nan blòk sila? Bon, pou an tèt, se Odias, Dyepifò, ki de prezidan, yonn se Dyepifò se sous Matla, Odias se Sentmat. Alò, m wè se yon bèl travay, wi, ann avanse pou nou moutre nou travay la, pou tout moun ki pral gade videyo sa nan moman sa, e k ap wè travay nou fè a, men travay yo, sitwayen yo fè a. E se bèl travay, men sitwayen yo, se sitwayen sa yo n ap gade la ki met tèt yo ansanm. Konbyen moun komite a genyen ki reyalize travay sila? Komite sous Matla gen 20 moun. E komite Sentmat la, li gen 25 moun. 45 moun. Alò, se 45 moun ki met tèt ansanm ki kòmanse fè trajè sa, m ta vle di ki fè bèl wout sila n ap gade la. Pandan le jou, e lè nou fòme a 45 moun, men lè n ap travay, nou travay plis te 100 moun. E manje, kòman nou fè ba moun yo manje? Nou menm ki foure men nan pòch nou. Nou kontribye nou ansanm, piske nou gen nesesite, nou bay moun yo manje pou n kapab reyisi travay sa. Trè byen. Bon, jiska prezan la, m panse lè n ap fè travay la, e chak ki jou nou fè l? Konbyen jou nan semèn nan nou fè travay sila? 2 jou nan semèn nan, nou travay vandredi, samdi. Nou travay vandredi, samdi. Bon, èske moun yo se yon sèl kote yo soti oubyen ki moun yo epapiye lè pou nou fin fè travay la, nou tout rasanble? Èske se sifle nou sifle moun yo oubyen se lanbi nou sonnen pou nou kapab moun yo reyini? Non, nou konnen jou a. Nou distribiye ansanm. Moun yo reyini pou yo fè travay sila? Wi. Ebyen, n ap avanse toujou pou nou montre nou tou jan de fòs la. E n ap avanse pou nou montre w kòman sa ye. Se yon bèl travay. E avèk men yo, yo fè travay sila. Wè la, se yon wout ki te enpratikab. Li te enpratikab, di yo sa. Sa wè la? Vini, vini, zanmi, zanmi, Michel. Michel. Se Michel. E fon ti pale non, Michel, de wout sila. M wè nou panse fè a, Michel. Wi, e wout sa, nèg yo pran. An nou rete. Michel, ti gade, ti. Se yon wout. E pa nou rete. Enpratikab, sitou la. Sitou la, se yon wout m pa t janm panse. Nou vin, mesye. La te ka gen wout. E lè m ap gade wout sa byen, monchè, sa fè m mal. E m santi dlo ta kouri nan je m pou m wè malere sa yo ki pran tout inisyativ pou reyisi wout sa. E lè nèg yo di m ke yo pa jwenn moun ki sponsorize yo, sa fè m mal. Paske gen twòp lajan, nèg sa yo depanse twòp lajan nan seksyon an. Lè yo vann yon ti kabrit, yo pran mwatye, yo ba yo yon bò, yo pran yon bò. Lè yo vann yon ti poul, yo menm pran. Lè yo vann yon bèf, yo pran tou. Men si kounye a, nèg yo ta pran inisyativ pou fè wout sa, m kwè ke fòk otorite a ta va sponsorize nèg yo. Ou konprann? Ba nèg yo yon apui, met yon ti bra dèyè bannann yo. Ou konprann? Pou yo kapab reyisi wout sa. Paske wout, seksyon an gen chèf. Seksyon an gen prezidan. Sa k prezidan seksyon an, li rele Papè Chay, ki di Felisyen. Men sa se yon bèl bagay pou Felisyen ta vin wè wout sa avèk de je, se pa moun pou ki ta ap di l. Men m ap mande nèg yo, èske Papè Chay poko vin wè wout sa? Non. Non, li poko vin wè l. Tèt chaje. Èske pa gen otorite li menm, pa egzanp, yo toujou n ap pale de adjwen bout baton yo ki fè le deplasman, ki vin vizite nou, ki vin pote mwayen pou nou lè n ap fè wout sila? Non, pa gen moun menm. Mwen wè sa se yon bèl travay. Bon, mesye, kòman nou fè menm pou nou, paske m wè anpil gwo wòch, E ki mwayen, ki jan de materyèl ki nan men nou pou nou reyalize wout sila? Pikwa, louchèt, mas, n ap kraze yo. Epi kouraj nou. Kouraj nou. Alò, bon, nou detèmine wout sa, ki bò y ap soti? Ki bò wout sa ap soti dirèk? Di nou non. Wout sa, l ap, nou menm nou mete nou ansanm, wout la kòmanse nan Matla, e pou l rive nan Tiyo Nandal, aprè l rive nan Tiyo Nandal, n ap travèse nan Ti Aso, paske Ti Aso a, se la wout semityè nou ye, se la nou antere, pa gen kote pou moun pase ditou, e antèman toujou ap tonbe nan men nou nan wout la, lòske pa gen wout. Nou mete nou ansanm pou nou gade kòman nou ka kouvri nesesite nou genyen pa mwayen wout yo. Aprè sa, wout la pral travèse Sent Mat. Sent Mat. Lè w pale nou de Ti Aso, Pa dèyè. Pa dèyè. Nan Yayou. Sou do nou, pa gen wout ditou. Alò, èske si nou fè wout sila, n ap ka pase avèk mò yo trè fasil? N ap ka pase pi fasil. Alò, se sa k fè nou met tèt nou ansanm. Nou met tèt nou ansanm pou nou kouvri nesesite a. Dakò, se sa. Alò, bon, nou panse ki mesaj n ap voye bay otorite yo? Ki mesaj n ap voye bay otorite a? Enben, mesaj n ap voye bay otorite yo, e otorite yo, e sa nou gen pou n mande yo kòm yo menm se chèf apre Bondye yo ye, se pou yo ede nou kouvri nesesite a pou nou kapab reyisi travay la, se sa nou vle. Trè byen. E ou frè Michel, ou p ap di anyen ankò? Wi, bon, e ke mesaj m ta va voye ba otorite yo, se fè le deplasman, pase lè y ap di w ak lè w wè se de bagay diferan. Ou konprann, lè y ap di w men sa yon moun fè avèk lè ou vin wè sa moun nan fè a, se de bagay diferan. M ta swete ke pou otorite yo vin wè travay sa. Ou konprann, vin wè l, paske on vizit mye ke lajan. Pase vin ankouraje nèg yo nan sa l ap fè a. Epi nèg yo bezwen mwayen tou pase nèg yo pa bout fè. Yo pa zanj, lè yo fin travay yo bezwen manje. Madanm yo bezwen savon pou lave rad yo. Ou konprann, yo merite sa. Ou konprann, yo merite sa. Si otorite yo wè se posib, fò yo sponsorize nèg yo. Paske nèg yo ap travay arach pye. E se si talè a nèg yo sot di wout la ap rive nan dal. Men non, se pa la li bout. Se pa la l bout. L ap soti nan dal pou l file anndan, pou y al soti kote Mawok sa, e pa la? Wi, se sa pou nou di, pase wout la pa ka rive nan dal sèlman pou li kanpe la. Ou konprann? Alò, si n ap fè tout tiray sa yo, otorite yo gen devwa pou yo foure men nan pat la, pase se yo menm pou ki te fè l. Non, travay seksyon an ye, pase, mesye nou pa bouldozè. Nèg yo pa bouldozè e m wè travay ki fèt la se travay a bouldozè, travay a traktè, travay a gwo lodè. Wi, bon nèg yo, nèg yo ap travay san manje, nèg yo ka gen gwo grenn. Nou pa bouldozè. N ap kraze wòch. Sa k ap fè w mal? Grenn an m. Paske se wout la ki lakòz sa. Wi, wout la. N ap redi. Mezanmi, e nou poko redi daprè nesesite nou genyen. Nou kòmanse. Nou kòmanse redi men nou poko redi paske gen anpil travay pou nou fè avèk kouraj nou paske nou pa gen otorite ki wè pou nou, se nou ki wè pou tèt nou, nou mete nou ansanm daprè nesesite pou nou wè sa nou ka fè. E akòz pa gen wout la tou, lè nou gen yon maladi, maladi yo mal pase nan man nou e yo mouri nan man nou, pa gen pwoblèm, pa gen wout. Ebyen, se sa, lòt mesaj, nou panse se anpil, anpil bèl travay n ap fè la. E jan frè Michel di a, se travay m wè nou fè la, se travay a gwo bouldozè, se travay a materyèl, Leta k pou ki te fè travay sila. N ap gade kòman wout la byen fèt. Se ekip mesye sa yo, apelan yo, e pase m ta vle di yo fè nou konnen se yon santèn moun. E men se moun nou jwenn nan ki akonpanye nou, ki nan wout la, k ap moutre nou travay yo fè a. Alò nou pwofite okazyon sa la pou nou kapab fè, fè w wè imaj sila. E kòman wout la ye, se moun sa yo ki fè bèl travay sila. Se sa n ap montre la, pou nou fè w wè kòman sa ye. Nou di jiska prezan nan blòk sila kòman l rele? Nan matla. Nan matla. Nan matla. E apre nou sot nan matla. Yo fouye gwo twou, mesye. Tire pou monte. Toujou nan matla. Toujou nan matla, menm matla. Blòk sa yo se? Nan matla. Nan matla. Ben n ap avanse, nou ap pase devan pou nou wè, pou nou voye moun yo wè nou. Ekip jèn gason yo, ekip pèsonaj yo, e sitwayen sa yo, se ti moso. Sa e ti moso sa yo la. Ki òganize bèl tras wout sila n ap gade la. Sa nou pral gade la, n ap gade kantite gason, anpil gason ap avanse. Zòn sa li genlè leta pa konnen l. Kòman mon frè? Genlè leta pa konn zòn nan. Nou pa konn al nan eleksyon mesye? E bon pa egzanp, tout nèg moute. Lè gen eleksyon, lè gen eleksyon. Tout nèg ap moute vin anba baba w, vin pale avè w, di men sa pa fè. Vin ba w pawòl. Kon nèg la eli pa konn anyen de ou. Alò, bon pa egzanp, ki mesaj n ap voye pou moun sa yo ki pral tande nou, ki pral, k ap gade nou e k ap pral gade nou an? Ki mesaj n ap voye ba yo? Paske mwen n ap di pou nou. yon koulè wout konsa? E ki mesaj n ap ba yo lè eleksyon pwòch? Men mesaj la, yo menm nou ap goumen pou nou travay ansanm. Poze w granmoun, pwopoze. Lè jounen eleksyon an rive, yo konnen vrèman se menm bagay yè, y ap ka monte vin bagay. Kounye a si yon nèg kandida, e pou nou fin fè bèl travay sa a, nou menm avèk kouraj nou, yon nèg ta kandida fò l met kòb nan men l. Li pa bezwen moute ankò san li pa gen kòb paske nou p ap sal men nou pou li ankò paske yo pa fè anyen pou nou. Ebyen mon frè, n ap avanse toujou, n ap fè w wè kòman wout la ye. Se sitwayen sa yo ki met tèt yo ansanm e ki fè wout sila paske daprè tout entèvansyon yo fè la, lè yo gen yon moun ki malad, gen Michel premye ale, men m poko wè w. Ou premye ale. Premye ale wi. Ou premye ale nan sa k ap fèt la. Ah wi. M poko wè w. Ou ale kò w nan zòn. Ok bro. Nan zòn nou ye la, se yon zòn nan Sen Michel de l'Atalay la, katriyèm seksyon la Lomas la, ki se nan zòn nan Matla. Sa pral chire nèt. Pou moun Nou p ap travèse pa lòt bò? yo, se sa n ap gade la. Wi, se konsa li fèt. Se lè ap bon wi. Nou menm nan la, nou menm nan Sent Mat la, se lè gen eleksyon yo konnen nou la wi. Men depi pa gen eleksyon, depi moun nan fin fè eleksyon, depi moun nan fin fè eleksyon, yo pa konnen nou, pa gen anyen ankò. Nou vle mouri, Chaje. Mouri, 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 chape, chape. Bèk li madanm nan san li pa gentan pran swen. E pa paske m vakabon. Wi. San li pa gentan pran swen. Moun sa deja mouri nan men nou. Nou menm nou konn nan soufri maladi kolera. Maladi kolera, Li frape plis moun an Risi. Dènye pou nou rive nan ba mòn nan pou nou pran moto, moun nan mouri. Li te frape plis moun mòn. Moun sa rive sou moun nan. Se vre wi, li te frape plis moun mòn. Sa fè moun sa gentan mouri. Si pa gentan jwenn yon moto ki pou ba w, ki pa pè kolera, ki pati avè w, ki pou ba moun sa lavi, ou pa gen moun. Ebyen jodi a nou menm, nou pran, nou pote tout volonte. Bon frè a li ak gwo grenn. Sa yo ka fè chabon. Wi. Wi. Se pa jwèt. Jodi a m byen kontan paske Se nou konn al nan eleksyon. Enben, si w pa nan eleksyon, se ke w renmen jan eleksyon ap mache wi. Men lè e sa yo ap mache a yo. Depi w pa nan eleksyon, ou renmen jan eleksyon ap mache. Ou pa ka pa ale. Se vre, atche. Bon, sitwayen yo ki pran desizyon yo. Moutre yo chouk bwa nou rache, non wout. Nou pa gen moun gade, moutre yo. Bon, mwen depi lòt jou la, m gon van. Pou nou pa gen wout, wi. E nou poko gen, non? Son travay ki Travay, n ap travay. Travay, n ap travay. Lè pase pran lòt dia. 5 jou? 5 jou nou rive la. 5 jou. 5 jou. 5 jou nou travay. Bon, nou bare. 5 jou travay, tout travay, wè la. 5 jou travay. Bon, nou bare. Tèt chaje. Nou bare. 5 jou. Lè pou nou lage. N ap lage jis 2 zè, 3 zè. Nou jwe tèt kote m la nan 6 zè. Ok, de jou lè konsa nou lage. Wi, wi, se vre. Nou la gason. An nou ti kote diri sa.